Gade nèg pa m nan. Ah. Depi lòt jou m pa wè w, kote w ye konsa menm? Ah, nèg poze menn, pa gen anyen k ap regle menn. Ah, kilè w pran moto sa la menm? Bon, bèl moto wi menn. Monchè, lòt, konnen nèg, kòman fè lavi a k ap kalkile pou nèg, kounye a m pran bagay sa pou m fè. Male, misye, pa nan ajan sa, gen nèg pa m nan. Kounye a la ou pran moto, menn. Pran moto sa menn. Ah, monchè, bagay yo pa bon pou mwen la menm wi menn. Lòt jou la menn, m lakay la, Kado pase lakay la avè de bokal m anba l, sot mache menn. Sot chase vre menn. M di misye menn mèt pito menm se yon bokal m anba atè a menn, nan blòk la menn. Nèg ta jere, ta jere yon fason menn. Nèg pa kanpe sou anyen la menm menn. Pa gen nèg pou tcheke ankò menn. M di la, se sèl ou menm ka bay bri nan blòk la. M konnen ka ede m la menm. Paske la wè, bagay yo pa bon pou mwen la menm ditou menn. Ayiti wè la, m pa bezwen pou ban m milyon la menn. Wè, sa w jere m nan la m pase frè m. Paske bagay yo pa bon pou mwen la menm menn. Monchè, m p ap ba w manti, nèg pa m ou ye, se vre, men ou pa sa ou pa. Ay, wè nan moman vini la menm, bòy yo pa bon mwen menm, menm ditou, ditou, yo pa bon menm. Wè moto a la malgre m pran nan ajans la la, m gen, m gen apèn m gen yon 3, 2 mwa ansanm avè l la. Jiskesi m poko fin peye moto a. Ou poko fin peye moto a. M poko fin peye. Ale di la m pa gen sa m ap jwenn anyen nan men la menm. Monchè, nèg pa m ou ye se vre m pa ka di w anyen la menm. Kenbe, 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 kenbe. Kòman ba yo, kòman ba yo, kòman ba yo, m pa wè w, kò w lage w konsa nan blòk la menm la, monchè pa konsa. Ou wè m pa vle tcheke la. Se vre. Ah, bon, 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 ba misye respè, ba, ba, ba. Men bon, kwa, men, misye, nan bon, nou avè misye de bonè, avè misye, misye toujou sou stil, men. Ou wè misye toujou sou stil, men. Kiyès ki zanmi misye la? Kote w pase la, wi? Sa w konnen misye? Kote m prale la? Men vandredi si Dye vle m gen pou m moute kapital menn. On monnen m bezwen menn. Mezanmi, on 5000 pyès ou konprann menn. Banm si w kapab delivre m menn. Se menm bagay sa kounye a la misye pa ou wè misye ou konn se nèg pa m ye kounye a misye pa la misye vin pale ansanm avè m la ou wè 5000 pyès sa li pa jwenn la e m pap ka jwenn li banm di w bagay wè moto a se ap fin sa k al nan ajans la menm se bò w ap vin peye wè. Depi maten m kanpe la, m pa jwenn yon ti kras menm. M konprann bòs konsa misye. Men depi m te gentan wè misye la, wè m bay respè la. Mwen depi kòm m te gentan wè avè l la, m te gentan konnen m pa Wi, se gran bòs li ye, se vre, se gran bòs li ye, se vre. Se ou m konnen pou Ou konnen gran bòs la pa, e pa chak jou gran bòs la ap genyen. M konnen gran bòs la ye, se vre, men e pa chak jou l ap ka genyen. Nèg sa yo menm e sou aksyon yo kanpe nan lari a, e sou aksyon. Wè nèg sa yo mwen m pa pran pa avè yo. A nèg sa yo pa konn jere moun. Wè nèg k ap rayi moun pou manje, e nèg k ap touye moun 5 minit pou sa w genyen. Yo rete nan li pa pale avè moun non. Konprann? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Separe, li ban mwen pwoblèm. Konprann sa m vle di la? Se konsa nèg isi ye. Nèg yo nan menm pa konn zanmi avè moun baz. Bon m di misye sa mwen m nèg Latibonit li ye. Nèg Latibonit deyò a. Nèg Latibonit. Misye poko tande pale de nèg Sen Michèl? Men m konnen se de bon sa nèg Sen Michèl ka fè. Kanalè sa nou genyen pou ki sa nou genyen. Mwen m gen pou m fè misye kriye mwen menm. M gen pou m fè misye kriye. De ki fason? De ki fason? Bon mwen misye konn se nèg Latibonit men sa m ka fè. Mwen ta kont nèg Tibonit. Pou w ka kidnape misye a moto a? Pou w ka kidnape misye a moto a, ki vle di nèg Latibonit, eh nèg Latibonit. Sa vle di misye, sa vle di mesye, kidnape misye a. Bòs kisa? Bòs mwen ale, bòs mwen. Bòs kisa? Pa bay nèg la pwoblèm. Ou wè, m pito pase anba tè, tout kote m pase ou soti pwoblèm, m pito pase anba tè, nèg pa m koupe sou fò. Mwen menm wi. Wi. N ap kwaze. N ap kwaze. Kokorat. San sal.